triye yon bann vye moun a moralité douteuse, menm nan rèv moun sa pa ta sipoze chèf, an fonksyon de pase yo, trajektwa sosyal yo, gen kriminèl ladan yo, gen dilè dwòg ladan yo, gen malveyan ladan yo, ou wè se yo blan an voye ban nou pou vin dirije nou. Ou deja wè tout sa antre nan filozofi pou estèmine nou kòm pèp. E si nou gran timoun, n a konprann. Epi sa k pi rèd la ankò, n ap kriye nan pye yo, kòmsi se yo k pral ba nou solisyon. Poutan yo an misyon yo menm. Se vini yo vin detripe n, yo vin demantibile n, yo vin demoli nou, epi nou menm, menm, menm tout jounen n ap kriye pou nou mande jistis, ban nou ti jistis, ban nou ti sekirite. Lè konsa, yo ri nou. Paske se pa bagay pa nou yo vin fè. Yo pa Ayisyen yo menm. E nou k panse yo Ayisyen. M wè bandi, youn krache nan zòrèy lòt la a, tribò babò, kout zam lagè. Tout nannuit, tout jounen, mesye pa janm an pàn. M mande ke, èske se pa dènyè faz batay la, faz estèminatwa lan, pou estèmine nou nèt? Lan triye yon bann vye moun a moralité douteuse, menm nan rèv moun sa pa ta sipoze chèf, an fonksyon de pase yo, trajektwa sosyal yo, gen kriminèl ladan yo, gen dilè dwòg ladan yo.